Bonjou, bonjou la team, kòman nou ye, sa k ap fèt? Depi w tande vwa sa, ou deja konn kiyès li ye, se Melouz Nimelo ki antre maten an ki se 30 janvye. Ebyen la team, yè m te pote 6 konminezon pou nou epi 62 biw, premye lo 62 nan 6 ti konminezon mwen pote pou nou, boul m pote pou nou dirèk dirèk, biw, premye lo. Ebyen ann ale pou maten an la, mwen pot 28 pou 42, 21 52, sa se boul ou pral jwe pou plis lajan, 78 59. Ebyen men kijan nou te kanpe yè? Men kijan l te ye yè? Maryaj biw, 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 biw. Se konsa l ye. 4 ti konminezon, 2 premye yo fè maryaj avè yo, m te bay 62 pou kraze pou plis kòb. VIP leve la maten an la se kòb k ap konte. Yes. A vle di ke rich ap pi rich, epi nou toujou tande sa. Bingaso, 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 bingaso. Ebyen, men boul pou kore yo ki se 19, 80, 14, 46, 31. 19, 80, 14, 46, 31. Ebyen, ou menm ki enterese de VIP a, si ou negatif pa ekri m silvouplè. Ou kapab ekri m nan plus 1 809 516 38 19. Plus 1 809 516 38 19. Ebyen, n ap antre nan mwa de fevriye a avèk maryaj. Poko gen maryaj. Se kounye a k pral gen maryaj. N ap antre nan mwa de fevriye a la avèk lajan. Lajan. Se kounye a ki pral gen bagay. M rete 3 maryaj epi pou m antre nan 2000, nan mwa de fevriye a, biw, biw, biw. Ebyen la team, m te kontan rejwenn nou. Maten an la, enposib, aprè midi an la, pou n pa tande yon maryaj. Enposib pou nou pa wè yon maryaj. Enposib, enposib. Ann reswiv pou nou wè. Ann reswiv pou nou wè. Jodi a 30. Ann reswiv pou nou wè. Enposib aprè midi a pou nou pa tande yon maryaj biw. Demen maten ankò pou nou pa tande yon maryaj biw. Ebyen la team, se konsa l ye. Ou menm ki pa gen lajan, ou kapab jwe konminezon m ba jwe pou plis kòb yo e ou kapab kore. Yè m te chwazi m pot 6 konminezon pou nou paske m te vle nou fè lajan yè. M te vle nou pete plafon. Ebyen nou pete plafon avèk 62. Ebyen men kijan m ye maten an la. Ou menm ki pa gen lajan, ou kapab chwazi ou jwe konminezon anlè yo epi ou kore anba yo. Sa pral depan de posiblite w.